Good morning everyone, welcome to my channel. So today I am going to teach you how to use phrasal verb. Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou vin ansenye w kòman ou kapab itilize phrasal verb. Chak jou w ap di stand up, speak up, sit down, go up, I woke up. Donk, jodi a nou pote phrasal verb pou ou, pou nou kapab ede w konprann chak sa ke w ap itilize lè w ap di speak up, sit down, I wake up late this morning. Donk, pou w ka konnen kisa ki yon phrasal verb. Donk, w ap itilize l, men w pa konnen egzakteman kisa ke l ye. Donk, si ou ka pale angle, men ou pa konnen kisa ki yon phrasal verb. Donk, ou menm tou si w konnen, m byen kontan. Donk, jodi a se sa ke nou pote pou ou. Pa bliye si w fèk rive sou chanèl lan, Abòne avèk chanèl lan, like videyo an, kite yon kòmantè, pataje l ak yon zanmi, ak yon fanmi, konsa pou chanèl la kapab grandi. Donk nou la pou nou ede w, n ap travay pou ou, ou menm nou mande w sipò, sèlman abòne ak chanèl lan, pataje l ak yon zanmi e yon fanmi. Nou di w mèsi deja paske w deja abòne avèk chanèl la. E nou di mèsi a chak grenn zanmi ki abòne avèk chanèl lan e ki toujou ap sipòte nou. Donk nou pral kòmanse avèk ou. Nou pral mete tout bagay sou ekran pou w kapab wè kisa ki yon phrasal verb. Konsa w ap aprann e w ap konnen kòman pou w itilize phrasal verb. Nou pral kòmanse kounye a, n ap met tout bagay sou ekran pou w kapab wè. Pran kaye w, pran plim ou pou w kapab pran nòt. Ou bezwen 3 fòmil sa yo pou fòme yon phrasal verb. Vèb prensipal la plis advèb ki egal phrasal verb. Vèb prensipal la plis prepozisyon ki egal phrasal verb. Vèb prensipal la plis advèb plis prepozisyon ki egal phrasal verb. Nou gen kèk nan phrasal verb yo ke nou pote pou ou, ke nou pral pataje ansanm avèk ou. Speak up, turn up, ask out, hold on, stand up, wake up. Pick up, slow down, watch out, sit down, turn around, break down, pass away, get on, get off, get in. Pou fòme yon phrasal verb, pa bliye, ou bezwen vèb lan, plis advèb lan, plis prepozisyon ki pral ba ou phrasal verb. Ok? Donk, m swete ke w ap aprann avèk nou e w ap pran nòt. Rete la, nou pral pran kèk egzanp pou nou kapab byen mete w nan anbyans ou pou w kapab pi byen konprann. Nou gen examples. Speak up. Si w ap pale ke m pa tande, lè sa m ap itilize phrasal verb sa ki se speak up. Could you speak up? I can't hear you. Or to speak loudly. Si m ap itilize yon phrasal verb pou m di papa m mouri, lè sa m ka itilize phrasal verb sa ki se pass away. My father passed away 10 years ago. Or my father died 10 years ago. Si ke m ap itilize yon phrasal verb pou m di mwen reveye ou dòmi twonpe m, ou mwen leve, lè sa m ap itilize wake up. I woke up late this morning. Mwen te leve ta maten ou dòmi te twonpe m. Si radyo ap jwe ba, volim nan ba, m pa tande, lè sa m ap itilize phrasal verb sa ki se turn up. Turn up the radio so that I can hear it. Si machin mwen an pa ka fonksyone, machin mwen gen yon pwoblèm, men l te konn fonksyone, lè sa m ap itilize phrasal verb sa ki se break down. My car broke down or my car can't work. Si ke m ap envite mennaj mwen ou zanmi sòti oubyen nan yon randevou, lè sa m ap itilize phrasal verb sa ki se ask out. Kevin wants to ask Amanda out on a date or to invite someone. Si m ap di w antre anndan machin nan ou antre an kontak avèk yon zanmi, lè sa m ap bezwen phrasal verb sa ki se get in. Pa bliye vèb lan to get e prepozisyon an ou prepozisyon oubyen advèb lan ki se in. Men in ki se preposition. Get in the car. Peter said, don't forget to get in touch with Melissa. Donk, nou swete ke w ap pran nòt e nou swete ke ou konprann. Pote atansyon e nou gen lòt egzanp toujou pou nou kapab pi byen fè w konprann sa ke n ap esplike w ki se phrasal verb. Get on. Pou m di w antre nan bis la, nan tren an, nan avyon an, lè sa m ap itilize prepozisyon sa, on plis vèb lan ki se get. Lè sa m la vin fòme yon phrasal verb ki se get on. M pa ka di w get in the train or the bus. Lè sa m di w get on the bus, get on the train. Si ke w ap fè pwogrè nan yon lekòl oubyen nan yon travay, lè sa ou ka itilize get on. To be successful. She is getting on very well at school. Li ap fè pwogrè lekòl lan. Lè sa m itilize phrasal verb sa ki se get on. Si ke m ap desann bis lan. M ap desann tren an. Lè sa m ap itilize get off. When we reach the next stop, we'll get off. When we reach the next stop, we'll get off. Si ke w te konn achte yon bagay, pri an vin monte, lè sa w ka itilize phrasal verb sa ki se go up. Bananas has gone up because of shortage. An pwovens nou gen pòt ki vrèman ba oubyen pòt depo yo konn vrèman ba, men ou ka itilize phrasal verb sa ki se watch out. To be aware or to look closely or carefully. Watch out for low doorways so you don't hit your head. Watch out for low doorways so you don't hit your head. Let's go. Nou gen dènye egzanp yo ki se slow down. Slow down to reduce speed. Si ke w ap franchi yon wout ou nan machin w ap kouri, pa bliye nan lari an gen sa yo rele polis kouche oubyen kivèt. Donk si w ap franchi, ou oblije itilize phrasal verb sa ki se slow down. Slow down, ou ralanti, ou diminye sou kous lan. When approaching a bend in the road, slow down and speed up after leaving it. Lè ke w pral apranche polis kouche a oubyen kivèt lan, ou ralanti, apre w fin pran l, ou akselere. Se ke nou gen anpil bagay pou nou pale, nou gen dyaloge pou nou dyaloge, nou gen travay pou nou fè, lè sa nou ka itilize phrasal verb sa ki se sit down. E pa sit down, e sit down. Sit down, we have work to do. Si ke m ap di w kanpe, m ka di w stand up. Men si m ap di yon moun te fè yon moun kanpe, lè sa m ka di John stood Amanda up at the movie theater. John te fè Amanda kanpe nan sinema oubyen nan teyat la. Si ke m ap di w pran telefòn nan, oubyen ou pa t vle pran telefòn nan, oubyen m t al chache pitit mwen lekòl, lè sa m ap itilize phrasal verb sa a ki se pick up. She didn't want to pick up the phone. Li pa t vle pran telefòn nan. Li pa t vle resevwa apèl la. Mwen t al chache pitit mwen lekòl. I picked up my daughter from school. Mwen t al pran pitit mwen lekòl. Thank you so much for being watching this video. Pa bliye, si w fèk rive sou chanèl lan, pa ale san w pa kite grenn abòne an pou nou, kite yon kòmantè, like videyo an, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi, pou chanèl lan kapab grandi. Donk se tout sa ke n te pote pou jodi an pou n te kapab ede w pou konprann kisa ki yon phrasal verb. Se vèb lan plis advèb lan, prepozisyon ki fòme yon phrasal verb. Se tout sa ke n te pote pou jodi an. Nou ale, n ap tounen nan yon lòt videyo. Babay.